Fanatik Le Prix de la Confiance yo, fanatik Wilmix Prod, fanatik Lanmou Ayiti, jodi a se final lan. Ok? Jodi a se final lan. E bòn nouvèl ke nou gen jodi a ankò, yo retounen ban m lòt manda ankò. Bon, m pa konn si m ap gen sante oubyen si m ap toujou vivan, men 2 zan manda sa yo, mesye m ap fè pi bon bagay ke sa m te konn fè avan yo. Konprann? PDG nou la, nou konnen. Depi nou wè ti djakèt sa sou mwen, men li gen ti ble, li gen ti woz, li gen blan, nou gentan wè lanmou Ayiti. Paske se koulè sa nou menm nou gen. Jodi a se final lan e m gon sipriz pou nou. M gon sipriz pou nou nan final lan. Haa! Mwen m tande pawòl yo, m tande kri nou, m tande plenyen n ap plenyen, e mwen menm antanke PDG, dèske yo vote m jodi an la, n ap kontan pita la, n ap bay tout moun sipriz, moun ki t ap plenyen, ki t ap di PDG a pa vle okipe yo a, jodi a n ap jwenn sipriz sa nan final lan. Pita, a 5 è 30, m ap tann tout moun sou chanèl Lanmou Ayiti an, epi pou n al fè koze. Nou konnen Wilmix Prod pa konn ban nou vye bagay. E sa fè Wilmix Prod mete chapo ba devan Wilmix, paske se pi bon pwodiksyon, pi gwo pwodiksyon ke Ayiti menm te kapab genyen. Ou konprann? Pita la m ap tann nou sou chanèl Lanmou Ayiti an, n ap jwenn sipriz la nan final lan. Bon, nou t ap mande m bagay, jodi a m ban nou l. Sa se Lanmou Ayiti mande m 3 bagay. Medam Lanmou Ayiti mande m 3 bagay. Jodi a la m ap gentan bay premye sa, sa nou t ap mande m lontan an. Jodi a n ap bay li nan final la. M espere ke ou menm w ap la, tout moun ap la pou nou kapab fete ansanm. N ap wè pita.